se lavi l ye. Mwen lè m gen mennaj mwen an fò m poze m an men kesyon sa. A ki laj ou te selebre pa w la? Depi l ap bay nan koze di m 2, 3, 4 mwa m ap tou kite nèg la. Pase manman w deja ou moun k ap bay manti nan relasyon an. Li pa lojik lè w tande moun ap pale avè m se yo te twò konsa ou poko menm fè pitit ou konn vi privan. M gon pitit chak swa m ap bay tete li gon mòd l ap souse youn l ap boule youn l ap chèche estasyon radyo li nan karayib FM li nan tout epi lè w wè n ap pale kon tete w se li tete w se la mande mennaj an m se mennaj an m pou nou poze kesyon sa se mennaj an m pou nou poze jan de kesyon sa yo nou pa ka poze m kesyon sa yo. Ou imajine w mesye a pa janm kite m dòmi ak tete an. Fòk l ap souse youn, fòk l ap boule youn, epi manman w menm ap di, depi sou 2 mwa m sevre entèl, manti granmoun, sa se manti w ap bay. Dòlè w poko sevre l, jiskaprezan petòl ap tete, lòt tete.